wi. Pa wè okipe l. Pa wè okipe l. Mwen ale. Mwen pran. Ou mèt pran, ou pa bezwen pè. Moutre, moutre biwo l. Ou konnen kondisyon sa k ap frape l la. Kot kay lan? Kote l abite an la? Meni, meni. Kot kay la? Vwazinay la la, la. Kay sa w ap gade lòt bò an? Wi. A pa e tou prè nou an li ye la tou? Wi, se la, se la li te. Men epi se la, epi la l vini l ap fè malfezan an? Wi, wi. Wi, vwazinay. Yon sèl vwazinay la nou ye la, l ap fè tout bagay sa yo la. L ap fè tout bagay sa, la lòt bò a. Tou prè ansanm nan la, ansanm ansanm avè nou. Kot manman w? Men manman tout. Kot manman w? Manman m soti l al nan mache a. Oh oh. Ann ale moutre w sa papa. Papa. Mezanmi. Men granpapa w. Ah, se istwa granpapa m sa, papa m tounen nan bagay sa ankò. Wi. Kenbe pitit la mwen, m pral rele papa m anba. Ah ben, ok. Sa vle di se sa e papa l? Wi, papa l. Mezanmi. Vire tounen, timoun nan vin Woy! nan katye a la, vire tounen. Apa l ap bay vwa chat? Wi. Se konsa lè l vini la, se konsa l vini. Oh! An kwè nou di se nan katye a la l abite? La, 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 dèyè a, wi. La, la, vwazinay, vwazinay. Kot kay lan, kote l abite an la? Meni, meni. Kot kay lan? Vwazinay la, la, la. Kay sa w ap gade lòt bò an? Wi. A pa e tou prè nou an li ye la tou? Wi, se la, se la li te. Men epi se la, epi la l vini l ap fè malfezan an? Wi, wi. Men kòman nou fè kenbe l menm? Èske nou te gon bagay nan kay lan menm? Anben. Depi w antre fò w pèdi. Hein? Depi w antre fò w pèdi, wi. Met men sou ou. Wi. Men èske se l ap fè sa lontan bò isi an? Wi, monchè, l ap fè l lontan. L ap fè l lontan. Li te konn fè sa deja, li fò poze kounye a l tounen ankò. Men gen yon bòkò ki te ba yo yon bagay pou yon bagay pou yon. Bay sa k anlè, bòkò te ba li l. Bay bale sa mwen k anlè, bòkò te mete sa. Kò ki Bòkò ki mete l. Ok. Kot ti gason an, vyen m pale w. Bòkò a pral rele l pou rele bòkò w la. Pou l antre. Prese. Sa l ap fè a pou nou mande l pou ki l fè l. Mezanmi. Kòmsi yo di tout timoun sa yo pase anba men misye an la nèt. Wi, wi. Wi, ou wè figi tifi sa, ou wè ki anfle. Li pike l bò. Wi, wè, wè. Li pike l a egi, tchik, tchik. Wi. Bon, moun abite la nan katye a, l ap plede manje timoun konsa. Oh, oh. Non, men se aksyon sa, se afè l. Menm nou menm nan, fanmi a fanmi, menm nou menm. Ah, menm fanmi lan toujou? Menm fanmi. Menm fanmi, menm sinyati. Menm wè ti pitit sa, men se gran papa w? Ou wè ki an Wi, gran papa m li ye. Gran papa w li ye? Èske premye fwa ou kenbe l? Non, gen yon kote yo te kenbe l deja, se nan tanpri soupi. Apre sa, yo t ap rache l. Alo? Yo te kenbe l deja? Wi. Wi, yo kenbe l deja. Sa, kounye a la, nou k t al dèyè l? Wi, nou menm ki te al sou priye, ki te fè yo te lage l, apre sa yo t ap boule l. Nou anfòm wi, e manman m ki te di pou m te rele w pou li wi. E manman m ki di pou m te rele w, bon m pa vle tande sa w ap di a non. Kote w te fè travay pou lougawou a? Wi, egzakteman. An, pou yo voye chache w? Ah, ok. Li di kwa li nan badji a kounye a la pou yo ka voye chache l. Ebyen, pral chache li, pral chache l pou vin kenbe lougawou a prese. M sezi bagay sa pa. Premye jou m wè aksyon sa non. Li bòkò. Kòman nou ye la fanmi yo? N ap lite? Enben, a nou la, n ap frape wi. Ok. Wè, mwen jwenn yon apèl la, nou rele mwen la, sa k pase? Ah, yon lougawou yo kenbe la. Ah, nou pran lougawou a atò? Wi, nou pran li. Ebyen, vini. Nou poko poze men sou li, men l anlè a. Li anlè a? Wi. Vin, vin moute m, vin moute m. Paske sou travay mwen ye la aktyèlman la menm. E nou rele m la. M pa t kapab vini. Ah, se granmoun sa k ap fè derespektan nan katye a. Ebyen, e ban m kondisyon mwen te ba nou mete yo, e depoze yo, ban m kondisyon m te ba nou yo. Moute al pran l. Pa okipe l. Wi. Pa okipe l. Ou mechan. Wi, pa vole sou ou, wi. Non, pa bezwen pè. Ou mechan. Lè vè nan tou bout ou. Wi. Pa bezwen okipe l. Pa bezwen okipe l. Mwen ale. Mwen pran. Ou mèt pran, ou pa bezwen pè. Moute, moute pi wo. Ou konnen kondisyon sa k ap frape l la. Ah! Pa okipe l. Bon. Ok, sa se. Pa okipe l. Sa se kondisyon mwen te ba yo a. E, anben toulèka la mezanmi, dja kounya la nou kenbe lougawou a, se lougawou nou te bezwen kenbe. Dja kounya nou kenbe l. Kounya se nou menm ki konn kisa n ap fè avè l, si se jij depè n ap rele pou li, oubyen si polis zòn nan n ap rele, ki vin arete l la, se dja mwen travay pa m nan nou te ban m fè a, m fè li, ebyen, men lougawou a, tande. Èske nou fè fanmi nou konn sa deja? Wi, m te gentan al rele papa m, papa m ap vini. Ah, se fanmi w li ye? Wi, se granpapa m li ye. Ah, se granpapa w k ap fè koze sa? Wi. Ebyen, li rive nan tobout li wi. Wi, n ap fout boule l. La bon, se nou. Epi nou fin avè l. Se kenbe m te bezwen, nou te bezwen kenbe lougawou k ap ban nou pwoblèm nan? Wi, nou pran l. Mwen fè nou kenbe l. Ebyen, pa gen pwoblèm, e mwen m dja m fè nou kenbe l, n a degaje nou avè l nou menm. Men kondisyon an mwen te mal depoze kondisyon an anba dja paske m p ap ka kenbe l anpil la. Bon, m fin kenbe l la, m p ap ka kondisyon sa anpil anndan la. Ou konn sa m di w? Men granmoun nan, men towo a. Ok. Tout hougan k ap travay, ki konn sa l ap fè, fò l konn sa sa reprezante, sa sa vle di. Sa ou wè la, se ak bale sa pou fè degre, pou kenbe lougawou a. Lè m ap pale w pou kenbe lougawou a avèk bale a pou fè degre a, se bale a ki koz li pa vyolan, li pa mechan jan pou l te dwe mechan. Sa vle di degre alò? Wi, al degre ou fè nan bale a. Se ak bale a tou k ka kenbe lougawou a. E, monchè, moun yo gen lontan yo t ap pale m de lougawou sa nan zòn nan. Men lè m vini vre, men zòn malgre gen zòn nan pa yon gran zòn vrèman. Epi tou. Men yo moutre kay li lòt bò a, yo di nan menm zòn nan li ye. Vwala, se sa yo di m la. Kounye a, men se yon granmoun li ye, se yon pèsonaj, se yon hougan li te ye. Sa vle di se mache pran vye pren, vye kontra, sa vle di pren sou pren. Epi yo ba yo vye vre pren, sa vle di kounye a yo vin lougawou. Sa vle di depi y ap mache pèsekite m, an nou djab konsa? Se konsa. Depi w ap mache kay hougan, w ap mache kay gwo dyab, w ap dèyè kondisyon. Lè w pa ka jwenn kondisyon, e lougawou y ap fè w lougawou. Kounye a la mwen m pran l la, kounye a la m vin pran l la, kounye a la m plante l la, m pran l. Kounye a la men degre sa, lè w fè l kay moun nan, ou pa ka kite degre sa anndan kay moun nan, fò w soti tousuit. Se sa fè w wè lè moun yo rele m nan, se yon travay m t ap fè la anba dya la. Lè moun yo vin rele m nan, mwen oblije moute, m fè yo voye chèche mwen, m moute, m retire degre a. La a se yo k konn sa k fè a lougawou a la kounye a la. E a tout sa w wè la, lè w al fè minwi, fòk mwen leve al boule l, fòk m al boule l, paske l p ap ka ret nan badji a. Lougawou a, li difisil pou kenbe, se konsa yon bagay trè fasil pou kenbe. Sa fè yon ougan, si w pa ka fè yon bagay, pa di moun ou ka fè l. Ou konprann sa m ap di w la wi? Yon ougan, ou pa ka fè yon travay, m ap di nou redi nou sa ankò. Pa di ou ka fè l. Pa fè sa ou pa ka fè. Mezanmi, ou menm ki bezwen yon bon travay, ki bezwen yon boul bòlèt, yon eskont lajan pou lajan, yon sakrifis, ou bezwen mare fanm kou gason, ou bezwen prepare biznis boutik kou magazen, ou gen yon ajans ki pa ka mache, ou gen bagay moto ou ki pa ka mache, yon ajans moto ki pa ka mache, machin ou ki pa ka mache, ou gen gwo antrepriz ou ki bloke ki pa ka ba w aktivite ni mwayen de lajan, rele ougan PP. Rele ougan PP, mwen menm m ap fè w jwenn lajan. Ou bezwen fè yon sakrifis, moun nan ba w yon kou. Moun nan fè w yon bagay ki mal. Ougan an manje lajan w, manbo a manje lajan w mal. Li pa manbo vre, li pa ougan vre. Rele ougan PP, ougan PP ap ba w jistis li avè l. Sèkèy madonè sa w ap gade la, se pou moun ki fè move kontra. Ou pa mache simen yon dwèt devan lezòm. Ou pa mache simen yon dwèt devan dyab. Mwen menm nan sèkèy madoulè sa la, mwen m manje w la. Avèk dyab sa, avèk manman zanfan sa ou wè la, mwen m manje w la. Mwen menm, m fè sakrifis mwen lakou lakay pa m. M met di w jodi pou demen. Paske mwen m travay, m gen alyans ak Lesifè dirèkteman. Lè m ap di w m gen alyans avèk Lesifè dirèkteman an, mwen m fè fòmasyon chak 7 nan yon mwa ak Lesifè paske m gen yon kontra m ap peye mwen menm. Fòk m al pot rapò ale e fòk mwen pran enfòmasyon pou m fè travay mwen. Mezanmi pa kwè nan bèl pawòl mwen. Pa kwè nan bèl pawòl lòt moun. Kwè nan sa yon moun ka fè. Kwè nan sa w ka fè. Kwè nan ougan pepe. Kwè nan dyab m ap sèvi ak ki se dyab sanbout. Dyab andèy. Avèk dyab kriminèl basen sanbo sou 3 kòn. M ap sèvi mwen menm. Bay nimewo a. On moun vle fè yon eskont lajan pou lajan sakrifis bò bòlèt. Ou bezwen pase yon moun pa sakrifis. E rele m apèl videyo nan nimewo m ki se plis 509 58 03 32 77. Nimewo Digicel mwen ki se +509 ankò, 44 67 97 96. Rele m apèl videyo.